Curious about love? Sitting at home on a Thursday night? Well, starting Thursday, August 4th, L'amour dans Paradis, Love in Paradise, will be on stage with your host, Booga, featuring Corinne, at Hollywood Live, located at 2333 East Hollywood Boulevard in Hollywood, Florida. Performing will be the best DJs in Miami, DJ Joe Mix and DJ Mike. There will be fun, romance, and even controversy. You don't want to miss it. Remember, be there Thursday, August 4th, Hollywood Live, 2333 East Hollywood Boulevard. Admission is only $10, and bring your A game. For more information, please call 786-277-6748. Again, that's 786-277-6748 or 786-499-9343. Again, that's 786-499-9343. You only live once, so live love right into paradise. Thanks to our sponsors, 103.9 Paradis FM, Les Périclès Foundation, Chit Chat with Corinne, Showtime Record Production, and Zafem Radio. Deja, nou gen nan studio avèk nou Corinne, jodi an, se dimanch. Kòm nou konnen chak madi, jedi epi dimanch apati de 6 è, nou gen avèk nou pwogram nan Lanmou nan Paradi. Jodi an la, nou genyen envite espesyal nou, ki se Corinne with Chit Chat. Corinne. Yes, sir. Pale mwen un peu de Corinne with Chit Chat. Eksplike mwen, menm mwen menm bezwen konnen pi byen toujou, wi. What is it all about? You know, it's funny, when I started Chit Chat with Corinne, I was on the radio first. I was on Radio Mega doing Chit Chat with Corinne. The same thing that you're doing right now is the same thing that I used to do. Then I got a call from LC Studios one day, and they told me, "You know what, we love your show, and we would prefer to see it on TV." Like, okay. Really? So they produced a TV show with it. And then from there, I always loved to write, so the blog came about. Okay. So it's a blog, a TV show, a radio show. But right now, it's just a blog because, you know, I have a lot of readers and they really love, you know, what I put out there. So Chit Chat with Corinne is, I guess, the most talked about, hold nothing back, daring blog out there. There you go. There you go. Now, when you say blog, where exactly do they need to go to They can go to find you? Corhinn Show, CORHINN show.com, and they'll find me. There you go. That's right, that's right. Se konsa sa fèt. Nou menm k ap koute, nou va gen chans pou nou wè, fè konesans avèk Corinne le 4 août, kote ke nou envite tout moun nèt an jeneral pou nou vin ansanm, sitou koup yo. Sonje, depi ke nou nan zafè renmen, relasyon, se pa bagay timoun ankò. M pa bezwen konn ki laj ou, depi ou kapab gen ase de santiman pou santi ou ka gen sa yo rele lanmou nan kè w pou yon moun, pou renmen, sa vle di ou pa timoun. Donk, sa nou pral fè la le 4 out, se pou tout koup yo ke n ap fè l. Nou envite nou pou nou vini, nou pral diskite yon seri de topic, yon seri de sijè, yon seri de bagay ke nou tout nou bezwen tande, nou tout nou bezwen konnen. Pa egzanp, youn nan bagay ke nou pral pale de li, Corinne, ki enpòtan, lè m ap di bagay sa yo, moun pral ri m wi la, ou konprann? Kòman ke nou pral kapab detèmine lè yon fi ap cheat or not? Èske se yon bagay ou panse ki posib pou nou fè? Tann mwen, se yon poul ou tou ba yo la pou show a? That's right, se de bagay sa yo ke nou pral pale. Sa se yon ti goute m ap ba yo wi. Lè medam yo ap cheat, èske gon fason pou nou kapab dekouvri sa? Nou pral pale de sa le 4 out. Ah dakò, paske mwen m pa anvi reponn sa non. Non, se sa, ansanm, ansanm nou pral fè travay la. Èske nou ka detèmine, paske yo di konsa ke lè fi ap cheat, cheat fèt, e medam yo fè bagay sa tèlman byen, yo fè l pi byen pase mesye yo, ou p ap konnen. Lè medam ap cheat, lè fi yo ap cheat, nèg yo menm nan, depi ou tande n al cheat, depi nou parèt, yo wè l ekri nan tout fotèy tèt nou. Yo ban nou vag! Yo fè kòmsi yo pa sou bò nou, men yo ka kenbe nou fasil. Nenpòt ti kesyon, kote w sot la, ou pa menm ka reponn dirèk menm. Fi a li menm, se yon bagay m pa konprann anyen, li fèt nan li. Li fèt nan li. Dead in the eyes, ap di w m te kay manman m. I was with the girls. Nou menm fò nou bay yon ti reflechi. Ah, m pa renmen lè moun poze m kesyon sa non. Depi w wè sa, bon. Oubyen, ou konn kòman nou ka toujou gen bon nan manti an? Lè w fache, nou poze w kesyon an epi w di konsa, sa w ap poze tout kesyon sa? Epi sa w vini w ap vin manyen m nan? Kòmsi, Yeah, you know? I know, I know, I know. So nou pral eseye detèmine pou medam yo. Gason menm. Kòman pou w detèmine lè yon gason ap cheat ou pa? Sa se travay pa w. Pa poze m kesyon sou zafè nèg yo. Sa se bagay pa w. E sa k fè se ou wè, nou pral fè bagay yo an balan, fòk gen balans. Mwen menm, m pral kouvri bò mesye yo. Ou menm, si w gen yon kesyon ou vle poze de mesye yo, pa vin poze m kesyon, pa vin fè bagay la konsa la. Ann tann le 4 out pou nou wè kòman sa pral pase. Le 4 out sèlman k ap detèmine. Hollywood Live, you guys. Hollywood Live, 9 o'clock, the show starts. 2333 Hollywood Boulevard. E nou menm ki ap koute, nou ta swete ke nou prè. E 786 955 8892. N ap kòmanse konsa. Nòmalman, nou toujou genyen 2 pati. Premye pati an, nou fè sa nou gen pou nou fè. Epi dezyèm pati ankò, nou vini ak yon sijè ankò pi lou. Nou gen yon sijè la ki byen lou, byen danble pou nou ta lage pou moun yo, men sa a m ta renmen poze l, epi n ap jije, n ap gade pou nou wè kòman ke nou pral pase, si n ap oblije vini avèk yon dezyèm pati. Corinne, jodi a m gen w avè m, ou vin sèvi m yon sipò, ou konprann? Ou pa bezwen pè, tout bagay poze, tout bagay poze. Vwala. Ou gen mennaj ou, oubyen mwen m gen mennaj mwen, dam mwen, madanm mwen, bagay etsetera. Epi yo gon bon, li gon bon zanmi, m ap pran sou ou, ou gon bon zanmi, e alò e pa ou menm non mennaj ou gon bon zanmi fi, e pa menm, e pa gason, gason, zanmi gason non, bon zanmi fi. E ilèvrè, moun yo, yo bon zanmi, e misye fè w konnen ke yo se bon zanmi. E would you trust your man enough to let him go away, like for a weekend getaway with a best friend, the opposite sex? No. No. You don't do that. No. Tann mwen, tann mwen. Ok. Ke l te konnen l anvan, ke l te konnen l apre, ok? Just the mere fact ke li prale, poukisa m pa nan weekend nan? Poukisa l pa envite m nan weekend nan? Sa bon kou, li di mwen ke l ap vini, li pral fè yon, li pral fè yon weekend, e li pral sipòte dam nan nan yon aktivite ke l ap fè pou yon weekend. Se pou sa ke l ale, donk li pa vo lapèn li menm pou l vini, li pa bezwen enkyete l, pa fè, pa fache, etc. Èske, ok, go ahead. L'amitié entre l'homme et la femme n'existe pas. Dakò? Donk, si w, premyèman, ou pa ka di m konsa ou gon mennaj, ou ta pito ale avèk zanmi an ke mennaj lan, se tou Non, non, men atansyon, se pa ke l prefere al ak zanmi an non, li di byen, li pral sipòte zanmi an nan yon aktivite ke l pral fè pou weekend nan, ok, li pral fè, sa ba, whatever sa l pral fè an, misye, li vle pou misye avè li kòm zanmi, jis pou sipòte l pandan weekend nan, èske w t ap santi w konfòtab pou kite sa fèt? Se yon konplikasyon pou mete m bagay la. Bon. Tou depan de ki aktivite ke l ye. Mwen, m ap mande m poukisa fi a pa ka ale tou? Poukisa mennaj lan pa ka ale tou? Bon, èske w ap admèt ke dèfwa, se pa nan tout bagay vrèman ou oblije mennen patnè w? Si ou serye avè l, poukwa pa? Bon, se pa konsa ka ye la. Pou kounya la, dam nan, se li menm ki ap poze kesyon, li ap mande, e èske w wè l fè sans pou Bon, premye kesyon, premye sa m te di, m di bon, m pa, jan w di a, sa m di tou, m di bon, m pa wè l fè sans. Nou pral fè yon weekend away, I mean, a weekend away. Ou konprann mwen? Il est vrai que se sipòte ke l pral sipòte bon zanmi li. Men èske si nou chak se nan chanm diferan n ap kouche? Si nou kouche nan menm chanm, sa k di m p ap gen anyen k ap fèt? Se konsa m te fè apwòch la avè l. Men kanmenm, depi w tande moun yo rele m, yo di m yon seri de ti bagay konsa, se paske yo ta renmen tande w sur les ondes, tande opinyon pa lòt moun yo. E nou menm, mwen ta renmen moun yo k ap koute tou, menm jan ke kwè mwen, kwè nou pa dakò. Non, pa ditou. Bon, n ap fè l lè de sans, mesye yo tou, si nou gen mennaj, mwen pa m ta gon fout anyen sou mwen ta vin di m e ke ou pral fè wikenn, oh wi, ou pral sipòte zanmi w, mwen, e w ap, kisa l ye bon, bon, menm, menm fi pa m pa t menm pran chans di m bagay konsa paske yo gentan, yo gentan konnen. Si m pa sote tèt yo, yo fè m di yo wi. Yo? Ah, men bon, bon gars, yo alò, son fason, son fason, son fason pale. Ki opinyon pou w fè? Pou rete mennaj ou vin sou ou, il est vrai ke w konnen ke li gen yon entèl se bon zanmi l, ou konn sa, se pa ke w pa konnen, e ou gen prèv tou ke vrèman pa gen anyen antre yo, men sepandan l rete konsa yon lè l vin sou ou, epi li di w konsa, e ke cheri ou konn yon bagay, e entèl pral fè yon ekspo, yon ekspoze kèl kote, tèl kote, bagay sa yo, li ta renmen m al sipòte l, ou konnen, bon, e pa m ye zanmi m, mwen ta renmen al sipòte l. Èske w ap kite l ale? Men, jwèt sa a, ou sipòte l tout fason. Ou sipòte l nan lari, ou sipòte l anndan kay. M pa konprann. Sa w ap di la? M pa konprann. Sipòte l nan lari, ou sipòte l. Kite l al sipòte l. Kite l al sipòte l. Ou t ap kite l ale? Bon, si w pa kite l al sipòte l, zanmi ap gate wi. Sèke si w kite l ale, sèke ou gon bagay ou pral regle pandan l pa la a, e pa sa? Bon, sa e opinyon pa w. Oh! Tout ladan. Non, wait, wait, wait. Non, seryezman, seryezman. Pou ki rezon k fè w di m wi e ke w t ap kite l ale? Ou bon, byen poze, jan w di la. Tankou bon bagay dèyè. Poze, poze, cool tankou yon blòk glas. Ou pa kite l ale, zanmi an gate, ou pèdi l nèt. Bon, rete branche. Bon mwen kisa lòt moun yo genyen pou mwen nan opinyon yo nan sa. Fon ti ret branche. Wi, wi. Alo, bonswa. Alo, wi, bonswa. Wi, wi, pale avè m. Menm bagay. Mari oubyen mennaj ou vin sou ou, ou konnen ke li gen yon bon zanmi, tèl moun se bon zanmi l, yon zanmi fi. Li vin sou ou, li di w konsa ke cheri, entèl ap fè yon ekspoze oubyen yon bagay serye ke l pral regle, li ta renmen vin sipòte l. Èske w ap gen konfyans ase nan mari w oubyen nan mennaj ou pou lese l al sipòte moun sa pandan tout yon wikenn? Tout yon wikenn? That's right. Ah non, m prale tou monchè. Non, men ou pa ka ale. Mwen sipòte tou. Mwen sipòte bon zanmi an tou avèk yon mennaj. Men ou pa ka, ou pa ka ale, ou pa ka ale. Pwoblèm nan se ke ou pa kapab ale. E jan rezèvasyon an fèt, jan tikè tonbe, etsetera, se pou li menm ak zanmi an pou yo ale nan yon seminè. Non, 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 m pa nan bagay konsa. Sa vle di ou p ap dakò? M pa kwè m ap kapab. Bon, men ni. Corinne. M p ap kapab. M p ap kapab vre. Bon, nan ka sa, sa vle di ke ou t ap, e si pa egzanp li di w konsa, tande, m pral fè w fè konesans zanmi m nan, e ke pou w pa gen ankenn dout ke se pa anyen m pral fè avè l. Manti, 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 se lè sa bagay yo pi byen fèt. Depi w wè yo di sa pou yo kapab, pou m kapab, kòmsi rankontre moun nan. Pou yo fè w dòmi. Pou yo fè w dòmi. Bon. Alright. Ebyen bon, ok, pa gen pwoblèm. Rete branche. Nou gen yon lòt sijè ki apeprè parèy, ki solid. E m pral bezwen patisipasyon nou. Rete branche, ok? Ebyen, ok, mèsi. Alright, bye bye. M bezwen wè konbyen moun, m poko jwenn yon moun non ki t ap dakò. Alò, mesye talè a t ap dakò, wi, men. Alo, bonswa, pale avè m. Ki opinyon pa w? M pa t ap dakò. Ou pa t ap dakò. Alò, e si w gen konfyans nan mesye an, Ou konn tèl moun. Men sa m t ap fè, m t ap teste li. Li t ap vin sou mwen, li t ap di m konsa, li pral nan, li pral kote l prale an nan conference lan pou weekend nan. M t ap di konsa, oh, you know, I would like to come and support. Ok, men support nan pa. I'm just putting it out there. Men support. Oh, I would like to come and support to see si l t ap envite mwen ou si l pa t ap envite mwen. Bon, si l t ap envite w, li pa t ap menm kite se ou k di sa, cheri. Sa se pou yon weekend li pral deyò, wi. Si l t ap envite w, si l te vle w la, l t ap gentan envite w. Èske w konprann? I would love to go and support. I would just put it out there. Oh my gosh. Bon, sa vle di ou menm ou pa t ap dakò. Fò w ta la tou. Si w pa la. Dakò, just to see, would he invite me or would he not? I would like to come and support. I would like to go. Mwen m ta renmen konnen èske if the shoe was on the other foot, what if it was you with your friend and you tell him he can't come? I treat people the way I want to be treated. So, in the same way, m t ap envite misye, m t ap di konsa, you know what, bon zanmi m ap fè this and this and that, blah, blah, would you like to come? You know, the more people to support, the better. That's exactly. I would never, m pa t ap janm mete moun nan yon sitiyasyon that they would feel uncomfortable in. That's right. Se sa, se sa. Rete branche toujou, gen plis detay. Gen plis Curious about love? Sitting at home on a Thursday night? Well, starting Thursday, August 4th, Lanmou nan Paradi, Love in Paradise, will be on stage with your host, Booga, featuring Corinne, at Hollywood Live, located at 2333 East Hollywood Boulevard in Hollywood, Florida. Performing will be the best DJs in Miami, DJ Joe Mix and DJ Mike. There will be fun, romance, and even controversy. You don't want to miss it. Remember, be there Thursday, August 4th, Hollywood Live, 2333 East Hollywood Boulevard. Admission is only $10, and bring your A game. For more information, please call 786-277-6748. Again, that's 786-277-6748 or 786-499-9343. Again, that's 786-499-9343. You only live once, so live love right into paradise. Thanks to our sponsors, 103.9 Paradis FM, Production, Les Pericles Foundation, Chit Chat with Corinne, Showtime Record Production, and Zafem Radio.